Avèk nou, Son John Bo 18, sa ka fèt? Nou la, nou poze, ou konnen. Nou la, n ap travay, n ap goumen. Sa se Son John Bo 18, m pa menm bezwen pale nou de pase misye, pakou misye, sa l fè nan Cap Haïtien, sa l fè nan Solid Number One isi a Pòdepè, sa l fè nan kesyon mizik isi an Ayiti. E jodi a nou gen l sou plato an. Ou sot jwe e kounye an se pral le tour de Dom G. A ki santiman ke ou kite stage an? Bon, mwen salye chak grenn moun k ap swiv live lan, ki anba live la, ki toujou ap swiv medya tout kote. Mwen salye w tou Feky pou bon travay w ap fè isi a Pòdepè, w ap ede jèn fòmasyon mizikal yo, w ap mete yon limyè sou yo. Sa se a felisite. Bon, mwen menm pèsonèlman, mwen menm Don G, nou s on sèl. Paske nou, se mizik n ap fè, se konpa dirèk n ap voye monte. Konprann? M sot fè afè pa m, konsa Don G pral fè afè pa l tou. Son John, aprè sòti tout Ti Vis, epi Pitit Kadejak, m ka di se mizik sa ke ou chante sou, ki videoklipe tou, non? Wi, ki videoklipe avèk Modèl Jazz. Kòman feedback yo ye, brother? Bon, pou feedback yo, feedback yo trè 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 pozitif paske tèks la se yon bèl tèks epi fason ke m delivre sou mizik lan tou fè anpil moun plezi. M jwenn anpil felisitasyon, ou konnen tout moun p ap fin dakò a 100 pou 100 men m jwenn plis feedback pozitif ke sa negatif. Yeah. Men aprè sòti mizik sa, e bon, m pa konn si w an mezi pou w di nou, kisa ki an kou, e èske nou kanpe la, paske semèn sa gon pakèt djaz, e nèg y ap travay, yo gen y ap lage bagay, men aprè sòti 2 mizik sa yo, èske nou gen de bagay ki an kou e k ap prepare? Bon, nou menm nan Modèl Jazz, nou pa fè djòlè, se fè n fè bagay. E nou ka wè l deja, G-Exta anonse l deja nan show l la ke djaz sa nan studio l ap prepare albòm li. Konprann? E nou gen yon pakèt bagay an pèspektiv k ap vini ankò. Yo rete kòm sipriz, paske nou pa renmen pale. Nou plis renmen, olye de pale, se fè n fè bagay. Ok? Nou pa di sa n ka fè, men se jis nou parèt nou fè sa n gen pou n fè a epi tout moun wè l aklè, epi n avanse. Enpòtan. E lè w ap jwe ou toujou gen de ti frap ke w ap fè. E Son John nan se yon bon 18. Èske jodi an, pami tout lòt chantè ki nan vil lan, èske w wè gen yonn la k ap tag ou, kòmsi ou wè ki vle depase Son John nan? Bon, o nivo Pòdepè la, gon pakèt bon talan, pakèt bon chantè, yon nèg tankou Cliff, Davens, Brisson, Chadley, ok, men on grenn bagay pou nèg yo konnen, tankou Gracia te di l, respekte sa k te la avan w lè w fè k ap vini, pase m te gentan trase wout la, sa ka rive ou vin pi wo, men sa m te fè a fò w gen respè sou pou li, paske w pa ka krache sou zèv mwen. Mèsi Son John. Bon. Mèsi, mèsi Feky, mèsi medya tout kote. M ap mande nou, tout moun ki toujou ap swiv medya tout kote, toujou swiv li, bay djaz yo love la. Se toujou menm lanmou an, menm respè a, pa gen anyen k chanje, nou tout, nou se mizisyen n ap fè afè.